tifi sa k bay pou Alina nan kay isi a? Kot Alina? Alina! Alina! Ah. Hey, m pa tande bri dèyè a menm non. Li konnen se li k pral chèche timoun nan lekòl pou mwen e m pa santi m kapab, m pa santi m ka, m pa santi m kay chèche jodi a non. E li k pral chèche l pou mwen. Li se moun ki pou chita dèyè ap chat sèlman, li pa fè kenn travay nan kay la. E som sa menm m pral fè l moutre m li wi. Men se pa jodi a, li gen kont travay pou li fè jodi a, m pa santi m ka fè anyen la ankò. Dat tan sa m ap rele w tifi sa, m pa di w fè bouch mwen pale twòp? Sa w t ap regle dèyè a konsa dat m ap rele w la? Nan salon m te ye. Nan salon w te ye, ou fè travay dèyè a deja? Wi, m fè sa wi. Ou konnen kòm pa bon se ou k pou al chèche Djoule isi pou mwen, e pa pou dat m ap rele w. Kounye a ou gen pou wè w pa regle anyen dèyè a non. Bon, m di w m fè travay. Kòm pa bon jodi a, e m kouche m ap fè ti repoze, se ou k pral chèche Djoule isi pou mwen. Ou tande sa m di w? Wi, mwen fè sa. Fè tout travay dèyè a wi. Apre sa m gon som la, lè w vini pita wa moutre m ni. Ah manman, ou konnen m depi, ou konnen m pa renmen li som. M konnen w pou w moutre m ni, m pa di w pou li non, w ap jis moutre m ni. Mwen gentan fè sa, m Wa gentan fè sa? Ben ok ale. Talè konsa pral chèche Djoule isi. Ok. Ban m sove Catalina. Alo? Alo? Kòman w ye la? Mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Se sa fè depi m maten m ap rele w la, m kite mesaj pou m pa ka jwenn ou. An, e nan lari w ye? Men ki bò w ye la? Wè, mwen pi ba lakay ou an. Ou tou pre a? Wè, bò kot on kay jòn abriko. Pi ba lakay ou, depi w fè on desann w ap jwenn mwen. Ok? Men m ap vin jwenn ou. M ap tou al dèyè ti sè m nan lekòl. Enben oke. Tann mwen. Sa di w la? Li bezwen m pou nou pale. Fè nou la wi. Ah non, kòm ou ta prale, mwen m ap tann li la sèlman. Nou prale? Wi, m ap tann li la. Men alò, rete nèt. Yo, sa k pase menn? Kòman w parèt ou dan dekourajman konsa menn? M pa konprann ou menn. Di mwen menn, sa k pase? M fache monchè. Kòman sa fèt? Menn. Yo, tout joujou m fè dèyè fanm nan yèswa la. M pa pran nimewo fi a non nèg. Ah. Bagay mawozo w t ap jere monchè. E pa mawozo monchè. Petèt fanm nan pa pran koulè tou monchè, ou konnen nèg yo pa mawozo monchè. Yo, m pa pran nimewo fanm nan menm. Lè fini tou, bon tande bòdè, bon m konnen w gen mennaj menn. Li bay de lòt fi w ap Men misye tonbe nan raje nèg ap pale de gen mennaj. Yo! Se 365 fanm yon nèg dwe frape nan yon ane wi papa. Ah, w ap mal. Chak jou ou dwe frape yon fanm wi. W ap mal jwe frè. W ap di konsa, e ou pa gen mennaj? E m konnen se vagabon ou ye tou. Jodi a ou konvèti? M pa konvèti frè a, m pa konvèti men gen kèk gen m wè ki yon ti jan dwòl. Yo m te sipoze pran nimewo fi a yèswa a menn. Jodi a se frape m t ap frape manzè monchè. San dèfwa fò frè ke jou fidèl tou wi frè. Fidèl, sa misye ap pale la? Ki bagay fidèl sa frè? M regrèt fi a menn, m regrèt fi a. E ou kisa w fè la? Bon m te fon ti poze men m tap tèks avè mennaj la, bon pandan w parèt la. Bon w pa banm bri menm yo, ou pa banm bri. Men se mwen ki soti jis lakay mwen ki vin baw bri la menm. Ann fè street non menn. Bon sa w panse e pita oubyen? M pita. Bon, m pa fè anyen lakay mwen, m ba w baz sa di m pita. Ann pran lari a menn. Petèt m ka jwenn kèk de ti dewa m gentan pran nimewo yo menn. Ann ale non frè. Oh, cheri, mwen pa nan kay. Oh, cheri. Hey! Epi ou t ap vini ou pa di m sa? Bebe, m ap viv anpil. Cheri, m t ap vini depi yè. Oh, ou pa di m si w t ap vini, cheri. Ah, konnen, m vin la menm paske pou m vini, m vini. Ou wè? E ou pa vini nan travay mwen an. E sa k pase? Junior pa vini. Di non cheri, sa w fè? Ah, m pa fè anyen non. M wè w piti, ou pa manje? Ah, ou konnen, kò m pa bon, m fè ti efò, m fè ti efò konsa, men a paske kò m bon, m pa ka manje non. E vre? Depi lòtrejou kò m pa bon. Kote timoun yo? Bon, e, Alina te la apèn wi, genlè l al chèche Judeisi lekòl la. B, m di w sa deja, ou pa dwa voye Alina deyò a. Alina yon ti fi, yon ti demwazèl. Ou konnen kò m pa bon cheri, se li k pou al chèche Judeisi lekòl pou mwen. Apèn li te la, apèn m sot ap pale ansanm avè l, li deplase cheri. M di w sa deja, Alina kòmanse demwazèl, pa voye Alina deyò a li sèl. Ou konprann? La a, ou dwa rele yon taksi. Fè yon pita pou lekòl la. Ebyen, w ap pran abòdman? Pran abòdman taksi pou Juleisi, pou Alina pa sòti? E kouzen w lan? Se sa k pral enpeche l sòti? E kouzen w lan? Sa vle di. Ou ka rele l? Oh. Kote m kouche la cheri, san m konnen. A vle di, al chèche Juleisi lekòl ki pwoblèm? Sa vle di chan li pral chèche Juleisi li pap sòti deyò lari a? Se pa sa m di w la cheri, e sa m di w la, e alò pou mwen la. Wè la m di w la. Ou ka voye pran timoun nan vre, epi fè lòt wout. E sa m di w la wi. Ok. Li pa ale lontan cheri, m di w m tap pale ansanm avè apèn. A fon chalè men. M wè seri sa k pase? A ou konnen yo pran limyè a cheri. Dja m pap rete depi m prale wi. Oh, vit konsa. Paske m pa peye yè. M tap vin depi yè, ou pa peye yè. Catalina tèlman bagay wap ekri la nou pa ka tandel oh. Mwen di nou ale epi nou. Non fè nou tande sa w pral di an. Se pa yon bagay, bagay la pa enpòtan, se just yon pawòl li rele li di m kanpe tann li la. Men n ap la pou n tande. Men kanpe non, si nou vle tande, tande. Ok. Se just m ap tann Alina la. Ok. Yon pawòl li bezwen di m, se pa yon bagay ki tèlman enpòtan. Ok? Ok. M rive wè nou. An e vre cheri. Ase m ta anvi wè nou. Ebyen ok cheri. M deyò nan salon an cheri. Dakò cheri. M ap tann ou cheri. Dakò. Ok. Aprè sa di m non pa jwenn anyen. Wi m tap gade kèk show. Alon bib ou renmen. Ah ou konnen cheri ou konnen. Ok cheri m nan salon an wi. Dakò. Dakò cheri. Bon. Jan Aline ap fè bouch mwen pale la menm, jan Aline ap fè bouch mwen pale, m pa kwè li te kay chèche Djouleysi lekòl pou li fè lòt wout ni pou li rete. Mesye sa deja pale nan tèt mwen la pou li fè li pale plis nan tèt mwen. Bon, ban mwen. Bon, m bliye bagay nèt sa. M bliye si yo pran limyè wi. Bon, m chita la pou m tann li vini. M pa menm kwè li fè manje dèyè a menm. M pa kwè li fè manje non. Kite l vini pou l degaje l pou li fè yon bagay. M pa menm kwè li fè manje. Kòman w ye? Sa va, bonswa. Ou anfòm? Konn sa m vin di w la, Kata? Ou fè m kontan la anpil. Pa eskize. Konnen m pral, m gen pou m al dèyè ti sè m nan lekòl. Ou wè m pase la anvan. Konn sa m vin di w la? Sa m pral di a, èske m ka tande l? De bagay mennaj m wè l pale wi timoun. M gen mennaj tou wi. Oh, talè. Sa m ye? Catalina. Ah, bon m di w sa m ap di w. Men, ou konn sa w pral fè pou mwen? Mennaj mwen ki envite m sòti. Ou konnen w pa ka pa la. M pa konn ki bò nou prale. Li envite m sòti. Men w konn ki bò wi. Ki bò? M pa gentan di w, men w konnen. Bon m di w li envite m sòti. Sa vle di ou pa kapab? Ou pa ka sòti? Non, akoz de manman m e ou pou planifye, pou ede m planifye bagay yo. Konn jan papa m tchèk manman m levanjil li ye. Men sa n ap fè. W ap rele m nan telefòn. W ap di nou pral nan jèn. Epi m konnen m gen wòb lakay la. M ap met wòb sou mwen epi m ap sòti a valiz. M ap met li manman m ladan, chan de sèt manman m. Nou pral pran ti plezi nou. Ya! M ap met, m ap met la. Ou pa ka pa la monchè. Sof li menm ki p ap la. Oh, kòman fè w la? Fòk ti mennaj mwen. Kòman, e pa ti, gade, e pa timoun ou ye, ki bagay w ap di konsa la? Sa w konn de mennaj? Bon, sa pi rèd. Oh oh! Kòman m pral chèche youn pou ou a? Timoun tankou sa w konn nan mennaj. W ap ret lakay ou. Kòman m ap ret lakay mwen an? E pa timoun ou ye? M pral avè l. Kote w prale? Bon, ou pa genyen. Ou pa genyen. Ba la chaken a chakin li ye. Ou pa de konn de la ye. Depi w sòti m ap di manman m sa. Tcheke youn mwen. Bon. Sa w fè Katalina, li di l ap di manman w sa wi. Kòman pou w di manmi l sa? Ou pa ka kenbe sa an sekrè? Kòman w pa konnen an? La pou l pa t la. Pou l pa t tande E sa m te di nou an, m di èske sa m pral di, èske nou te ka tande l? Bon, bon, si l di manmi sa w konnen m p ap ka ale. Men n ap fè youn pou li. Ebyen, m a chèche youn pou ou. Kòm m gon ti kouzen m pa konnen. M ap tcheke youn pou ou. M a chèche youn pou li dja. Ou tande sa m di w lan? Wi. Y ap fè youn pou ou tande. Èske w ap di sa? Pwomèt mwen ke w pa di sa non. Sa non. Depi m tcheke youn pou m al avè l. Ok. Ou pwomèt mwen? Wi. Èske w pwomèt mwen? Enben ok. Ok, n ap fè sa pou ou. N ap planifye sa, pa bliye m. N ap planifye sa pou rele m nan telefòn. Pou n ka planifye. Se moun li ye toujou la. Se moun. Enben m pa rete non, m pral dèyè ti sè m nan lekòl wi. Men ale non. Mwen menm m t ap tann la, e sòti m te sòti avèk yo la. Enben ok. Men ale non. Men ou pa di m kilè non. M ap rele w. Oubyen ok. Di m sa nan telefòn. Oubyen ok. Ok dakò. M ale. M ale non. Nan rèv la, se la m wè ou te vin avè m, kote k gen yon gwo pyebwa. E m konnen tèt mwen pa ban m manti. M kwè nan pyebwa sa menm paske m gen yon gwo pyebwa la. A, sa vre! Se la wi. Paske granpapa m te di m gen yon kòd jòn ki mare nan pyebwa a. E men kòd jòn nan vre wi. Tèt mwen p ap ban m manti non. Men pou sa kè m vin la menm. Granmèt, Tyabanday papa, m vin nan pye w la. M vin fè yon demann, paske se la granpapa m te di m pou ye. E nan rèv la, se la m gade vre, se la m te wè w. M ap met ajenou nan pye w. M pral fè yon demann nan pye w, paske granpapa m mouri. Kite m nan men w. Mèt la Djabandèy, se ou ki gen tout pouvwa apre Bondye. Granpapa m te toujou ap pale m depi m piti, li di se ou k ap jere fanmi n lan, se ou k fè byen pou nou apre Bondye, se ou k kouvri nou, ou k pwoteje nou. Ebyen m vin nan pye w jodi a jis pou w ka gide m nan tout sa m ap fè. Se ou k mèt mwen kounye a. Granpapa m mouri, se li ki te konn adore w, ki te konn fè tout bagay. Kounye a se mwen ki kite nan dòmi, yo di m se la pou m vini. Ebyen m soti sou ou dirèk. Yon sèl bagay, m nan men w, pwoteje m nan tout sa m ap fè, tout èdmi ki pare pou mwen, ou konn sa pou fè avè yo. M nan men w, se ou k mèt mwen apre Bondye, se ou m konnen, m pa konnen lòt moun ankò. M nan men w, fanmi lan nan men w, granpapa m mouri kite nou nan men w. M li balèn sa, se nan pye w jis pou w ka gide nou nan tout sa n ap fè. Oke. M ap met balèn nan nan mouda w. Nan mouda w m ap mete l. Nan mouda w m ap mete l. M ap limen l, m prale, m ap kite l nan mouda w. Lè m retounen ankò, m ap pote wonm pou ou, bay pou bwè. Dyab an dèy, papa. M prale wi. M prale. Ou konnen men m nan men w. M ap retounen ankò. Yon sèl bagay. Tout sa k ap pase nan dòmi, m wè yo e yo pa ban m manti, se bèl bagay. Yon sèl bagay, toujou fè y menm jan. Bonswa cheri, kijan w ye? Mwen anfòm, gras Bondye, e ou menm? Mwen anfòm wi. Bon maten an m ba w 2 apèl, kot telefòn ou? Telefòn mwen fèmen, telefòn mwen fèmen, e ou menm? Ah, telefòn mwen la. Talè bon m di w tout bagay regle menm? Tout bagay anfòm pou mwen menm, m pa konn pou ou. Ah, mwen envite kèlke zanmi m, li di m y ap vini. Men ti pwoblèm nan se manmi m. Kisa manmi di? Non, ou konnen m pa ka sòti san li konsa, men m poko konn ki manti m pral kreye pou m ba li pou m sòti. Men m ap jere sa kanmenm. Eseye pa avè l paske m anvi pran plezi avè w menm. Mwen m pa ka tann pou jou sa rive non. Fò w di ou pa ka tann mwen, e mwen k pa ka tann. Ah, ok, ok. M pa ka tann m wè mwen menm ansanm avè w nan forè a ap byen pase. K ap tann ti zwazo k ap chante pou nou, k ap manje ti seriz nou. Ok, kòm jou a prèske rive, m byen kontan. Eseye pale avè l pou wè kisa l ap di w. Chak sa m wè nan dòmi pou yo parèt klè. Kote granpapa m te voye m nan, se la m vini, m jwenn li dirèk. Ebyen, tout sa ou konnen ki pral rive m, epanye yo pou mwen. M pa gen moun ankò, granpapa m ki te konn fè tout bagay pou mwen, li ale, kounye a li lage m nan men w. Menm jan w te konn pwoteje granpapa m, ou te konn pwoteje tout fanmiy lan, men m nan men w tou. M nan men w, kouvri m nan tout sa m ap fè. M prale. M ap kite alimèt la la, lè m vini, m ap pote wonm pou ou. Ok, djabandè. Ok, mèt la. M ale, m ale. M ap jere sa, m ap jere tout bagay. Ok. M ale wi. Ya pa gen pwoblèm. M ap rele w.